Pa gen pwoblèm Marceau, bon, gentan di m bagay la sòti se sa menn. Bon, ou konnen blòdè. Pa gen pwoblèm menn. Bagay la anfòm menn. N ap jere son fason menn. Bon, ou konnen bagay blòdè. Ale pa mouye blòdè, m ap ba w plis respè. Non, fò pa menm nèg la vre menn, pou nèg kenbe dam yo wi menn. M pa fè sa vre menn, kite sa menn, pase jwèt sa. Fò jis pran yon plezi wi frè. Yo, paske lady yo gentan ap tann nou menn, gentan prepare pou nou menn. Yo fò nou mete cho menn, lady yo plen ba lady yo non papa. Pwoblèm pran sa wi menn. Yo, mete rele nèg la, rele bòs la monchè pou wè kisak cho a menn. Menm sone l pa sone tou non menn, genlè telefòn misye fèmen wi menn. Kèt menn, yo, si nou pa pran nan lè a la menn, nou pa gen kòb pou nou al pran lady yo pou nou blaze monchè, kòman nou pral fè parèt anfas yo la ankò? Kèt menn. Yo, m te gon yon patnè pa m menm, m pa konn si misye la. M te ka ba misye chèk bò, èske nou te ka ban m, m te ka ba lady a bri. Men pa cho non, N ap pull up sou li men. Monchè m pap baw manti menn, viza deja soti la menn, monchè m gen m lase mwen atis. A bon m te deja pale ansanm avèw menn. Map lage m Meksik menn, map lage m Meksik. Ya m lage m Kanada ou konnen. Map toujou konsa menn, graje bat kò. Yeah. Apre sa, kòman pran enfòmasyon tout moun? Ba l anfòm menn. Kèt man, shit. Ok pap. Sa gen la? Aksyon frè a. Poze. Ya, silteplè, eskize. Ou pa bezwen di m pa konn sa m deranje w patnè pa m, eskize wi. Bon nou manti, m pa nèg lari, nou si nou bezwen pale avè m, m pa gen pwoblèm, nou ka afiche la, nou ka vin lakay mwen. Si nou vle rantre, rantre men san atansyon lari a pa bon, konn kòman n ap rantre. Fòk m leve mayo nou pou m gen kontwòl. Ah monchè, pa bezwen pè monchè, pa bezwen pè. Ay mwen nèg gwo nen, nèg gwo cheve, bagay. Alè nou rantre non, si m ka ede nou, m ap ede nou. Di m non, kòman sa ye? Nou pa mache avèk Alidja menm, bagay sa yo, lapolis ap. Kòman w ta vle pou m lave w pou m pa souri? Ay. Sa fè w ka souri la? Paske mwen renmen w. Bon. Mwen kwè gen anpil moun ki pa fete sa, anivèsè madanm yo, yo inyore l, yo pa ba l yon ti plezi. Jodi a m chwazi ba w yon ti plezi cheri, se te anivèsè w, sa fè m plezi anpil. Ya, apre tout tan n fin gen ansanm, bon, m pa gen anyen a repwoche a ou menm. Se premye fwa wi m ap fete anivèsè w jodi a. Ketchou, yon kout bòt anba kè. Ou konnen bagay sa pa konn pou nou tou. Lari a e pou nou li ye. Bon, eskize m brother, mwen ou ka ede nou ansanm ak pwoblèm nan. Monchè, Mesye nou pa gen mal dan mesye, pale pi fò pou m tande sa n ap di m nan wi, sa m di nou. Avèk yon bòs n ap pale, pale pi fò ok mesye. Yo, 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 pa la, yo, pa la. Konprann men, men sa nou vle di w men. Di nou Ti fanm nou gen la, nou te gentan pwograme men, nou te di yon ti plezi pisin nou pral pran avè l jodi a la, lè a gentan rive sou nou men, yon kòb nou te gen se pa se la, yon ti degrè nou konprann paske jèn atis nou ye konprann. Pale, pale cho pa gen plen, kisa nou vle? Yon ti kras nou bezwen la, paske nou pa m ka jere nou. Mwen, m pap ban nou manti. Mwen kay sa, an rezoud pa m espesyal mwen. Gen bagay nan men w monchè. Non, monchè, bagay isit la, mwen la, m ap pran plezi m la, bagay sa yo. Sa vle di, m pa lakay mwen la, mwen. Aye, sa se kay mwen ye, mwen gen plizyè kay, men vrèman kote m gen gras la, m pap ban nou manti, m pa m ap tou afiche nou. Ah, kòm misye tou konn non. Wi. Ah, patnè pa vre, man. N ap chanje pou nou anfas bò inivèsite a. Wi, wi. Men m gen anpil lè di la, atansyon, wi, men, paske sou a, li tire lè sa nan bouch mwen, m ta fout ba l sou, wi, piti. Non, monchè, pa bezwen fè bòz la, monchè. E misye pa konn wè misye, non, nèg ki wè misye. Misye nèg atè, misye pa t la, misye te lòt bò, ou konprann? Misye vin. Ah, ok, pa gen pwoblèm nan peyi m, wè se yon ti Se sa, nou pa peyi a pa ofri moun anyen, men Pa gen pwoblèm. Ok, pa cho, mete nimewo a anba. Ok, m pa li, jodi a, pa ban m bri jodi a, non, demen si Dye vle, blan kou neve pou 10 è mèt rele m, epi m ap ban nou gwo respè. Pa cho, ti mesye. Pataje. One love. Respekte. Bon, medam, sa m te gen pou m te di nou sa. Bon, jodi fèt manman, medam. Ban m istwa de manman nou menm. Manman nou toujou la, pale avè m non. Wi, gras a Dye, manman nou toujou la, gras a Dye. Paske depi nenpòt fèt manman te ka pase, depi lè manman fèt sou tè a, m toujou prè pou m te ka anbrase manman m, menm ke m pa ta va gen yon bagay pou m ta va bay, m santi ke anbrasman sa ke m bay la plis ke sa ke m bay la. Ou pa bezwen gen yon bagay pou ba manman w, yon gwo kado pou ba manman w. Sèlman jis anbrase l, epi sa plis ke yon kado, paske si ke li pa t la, nou pa t ap ka fè anyen. Monchè, kesyon sa bèl. Gen anpil nan jèn ki pa gen manman. Monchè, dèfwa, lè w tande fèt manman rive konsa, sa domine jèn yo anpil. Mwen, pou mwen menm, m gen manman, manman m pa menm kote ansanm avè m. Jis li pa, m pa ka jwenn kado pou m ta ba li akoz li pa pre m. Se pa plede achte. Bon, ou konnen se toujou konsa. Apre tout sa n fè ansanm, bon, m pa jwenn yon ti repwochman de ou menm, anyen ki ka vrèman deranje m nan yon sans, bon, ansanm avè w. E pou m di w mèsi pou bèl, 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 bèl moman nou pase ansanm. E jodi a se te yon reyèl plezi pou m asire lanmou nou te ansanm. M di w mèsi an premye ran, m vrèman remèsye w. Epi se yon bèl fanm madanm mwen, trè rilaks. Ok, poukisa sa ap pale avè m? Ou pa bezwen fè di sa, ou konn sa fò. M pa ba w manti cheri. M pa kwè yon jou, menm pou yon segond, m ka wè yon lòt fi ke renmen. Serye? Ya, paske ou nan sans mwen. Ou se kè m, m ka ba w sèvi. Kòm se poko jwenn nan, ok. Sa vle di, ok. Pandansetan m di w m pa janm jwenn yon ti regrè de ou menm, èske ou menm ou gon bagay k ap fè w mal anvè de mwen menm? Yon jès senpleman, yon bèl fèt manman. Yon bèl brasman. Mèsi manman dèske Bondye fè w la. Bondye fè w la, li jis, li ka fè, li fè nou mete nou sou tè a. Sa pa vle di w achte gwo bagay, men manmi, bòn fèt manmi. Ou te mèt pa genyen, ou ale jan w anbrase manman w lan, l ap santi satisfè. De tanzantan l ap toujou panse a sa, l ap ri. Èske si nou pa t sou tè a, de tanzantan l ap kriye, l anvi yon moun di l bòn fèt, li pa ka jwenn konsa tou. E ou menm tou, ou ka pa gen manman, w ap kriye pou w anvi di manman w bòn fèt, li pa ka jwenn. Se sa menm. Se sa ke fè, ou pa nan achte gwo bagay ba moun, ou pa genyen, pa fè eksè. Non. Se ale anbrase l, bo l, di l bòn fèt. Bon, m ap panse yon bagay, e jèn yo ki pa respekte manman yo, gen nan yo pou si pou jèn fi yo. Manman konn di yo, al pran tèl bagay, gen nan yo konn frape pye, a, madanm sa pa, yo ale. Sa k pa konn valè manman yo, sa k pa konn valè manman yo. Pi devan, y ap wè sa. Se lè l mouri, se lè sa y ap wè sa. Men lè sa l ap lè pou pa Bon, èske nou menm nou respekte manman nou? Wi, m respekte manman m. Nou respekte manman nou? n ap fè a, bebe? Wi. Ya, e foto n ap fè, cheri. Bon, m ap fè foto avè w tou de kou mwen. Sa k ap pase la? Pa gen cheri, sa gen. M vrèman etone, cheri, men sa k ap pase la. M wè n ap fè foto kanmenm, m wè tou de kou chanje sijè. Sa k pase la menm? Ya, m pa sa va, m pa gen anyen. Fin poze m la. Pa gen anyen, se mwen te fè ti foto de twòp, mwen toujou fache, ban m sa w genyen non. M pa gen anyen, cheri. Ok? Relax. Ah, m pa te fache, cheri. Wè, wè, wè. Pa pwoblèm. Ah, ou fache. Wè, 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 wè. Ah, Ou konnen. Dakò? Non, e yon zanmi m ye, m gen ki ekri m la ki aprezan bagay serye avè m la, cheri. Bagay biznis m ap regle, cheri, bagay ka tann kòm. Waw, bebe. Ou konnen m gen yon zanmi m ki vrèman ap ekri m la pou yon bagay serye, m gen pou m al regle avè l la, donk n ap oblije ale. Bagay biznis k ap regle, cheri, poze w. Bagay fòmèl. Ah, cheri, m pa ka kite ti kòb la non, paske a lakay se yon bagay m renmen anpil, m mèt kite sa la. Di m non cheri, jodi a w santi w kontan wi. Kèt mesye, yo! M pa konn sa m ta fè menm mesye, yon bèl grenn fanm konsa mesye. Fanm gen manzè kanmenm. Pa gen jodi m ap genyen, mwen menm Kreyatè Bad Love. Pa genyen. Banm kanpe m mete gason sou mwen m gen panse ba yo, a ou konnen. Manzè fòk gen manzè kanmenm, ansanm pou lanmou. Banm ale menm, banm al nan machin mwen, banm al pran machin mwen m ale menm. Bon, sa enpòtan medam, sa enpòtan paske ou konnen. Afè manman, manman, manman enpòtan menm. Hello? M pa konprann mesye, sa k pase konsa mesye? Sa k pase yon premye kote, m pa konprann grajè bat kwa jodi a mesye. M pa konprann menn. M pa konn vye rasta bagay sa yo, mwen m konnen m gen kòb, m gen bagay men. Poze w, mèt la fè rezo, pa bon sou, pa bon, mwen menm yo sou yo menn. Pa bon menn. Pa bon. Ap fè rezo bagay pou yo konnen gen, mwen gen kwa e mwen gen kòb la, e mwen. Pa gen pwoblèm. Pa bon kanmenm, pa bon jodi a. Kòve ap fè, kòve.